kòm snaypè ki pou ede pèp la al nan batay. Akoz de ou menm, anpil moun mouri. Bon, paske sa se yon grav erè ke m fè vrèman. M te di ke m ap la. Sa k te pouse w apre lè te snaypè, bay estrateji, di lapolis ap fè operasyon? Donk, eksplike nou sa yo. Wi, m te konn fè l, men se pa t nan move ide. Ou konn di ou nan blende lapolis, donk gwo kòmandman va ba w lòd pou aji, men bandi nan vizè w la. Donk, pou ki rezon w konn ap di sa? Èske w konn nan blende vre? Jamè, m pa janm nan blende. M di kalè, talè konsa la, m nan blende a la, m pral fè tèt nou cho. Kisa wo kòmandman lapolis la te gen avè w, paske w konn ap di yo de gwo mo, mo gwosye, donk kritike yo anpil, e kritike DG. Pafwa m konn ap di, ya, yo pa ka voye polisye a pote tèt yo ale konsa. Ou ka esplike m sou ki do kay ou konn ye anlè? M pa konn okenn sou do kay. Bon, snaypè yo di w te konn. Sa se mansonjè li, imajinè. A ki zam ou? A anyen, a bouch mwen sèlman m pale. Bouch ou t zam ou? Wi. Bouch mwen a yon kagoul m konn gen nan men m sèlman, epi yon telefòn anfas mwen. Pou sa ki gen a wè ak videyo li te konn pibliye pou fè konnen li te resevwa fòmasyon nan lekòl polis PNH la, Sniper avwe menm yon jou li pa t chita sou ban lekòl nasyonal polis la. Sa ou pa t janm an oken ka enskri nan lapolis. Non. Gen anpil moun ki te kwè nan ou. Gen moun ki viktim, ki kwè nan ou. Jodi an la, donk, y ap tande w, y ap gade w, kisa w kapab di yo, e ou pa t janm polisye, ou pa t janm gen anyen w ap wè ki gen a wè avèk metye dèzam. Tout moun k ap gade m yo, mwen pa yon polisye, men mwen te itilize sa pou m te pale. Konsène mechanste li fè manm popilasyon sivil la ak seri videyo li yo, Arcus Johnny Cadestin, alyas Sniper, mande sitwayen yo pou yo pran prekosyon ak sa y ap wè ak tande sou rezo sosyal yo. Sa w ap voye di a lòt moun yo ki anvi fè sa w fè a? M pa ta swete yo fè yo menm jan avè m. Fè l plis pwofesyonèl. E fè l sa n ap fè a, fè l byen. Chache bon enfòmasyon e pou n pa mete lavi nou an je e pou n pa mete travay polis nasyonal la an difikilte. Paske gen de bagay ke n ap veyikile, paske ou konnen nou gon popilasyon, sa l tande, epi l toujou aji pou l fè l. Fè sa n ap fè a byen, epi se tou. Kisa w ap di tou ak popilasyon an ki te kwè nan ou, ok, tout sa w t ap di yo, ki t ap aplike sa w di yo a, kisa w ap di yo jodi an? Popilasyon, anpil moun te konn ap tande m vrèman. E nan videyo m te konn ap fè yo ke m pa yon polisye. E m pa ta swete ke fò nou byen epi pou n tande yon moun, fò nou konn kiyès moun nan ye dabò. Epi avan ke nou andose moun nan. N ap fè remake, lapolis mete Arcus Johnny Cadestin, alyas Sniper anba kòd nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture a, jedi 12 oktòb 2023 a, nan moman menm li t ap kontinye fè tèt li pase pou yon polisye. Si anpil sitwayen itilize rezo sosyal yo pou fè aktivite pozitiv, sèten endividi mal entansyone fè rezo sosyo yo pase kòm prensipal enstriman pou komèt zak malonèt tankou atake enstitisyon, denigre.